Bonjou, bonswa zanmi m, frè e sè m yo, kòman nou ye? Jodi a la m vin prezante yo devan kamera pou m di nou sa k ap pase nan Repiblik Dominikèn. Mwen te lage yon ti bout videyo kote ke machin yo t ap rantre a vid nan zòn yo pou yo ka al pran Ayisyen jodi dimanch 6 oktòb, 5 oktòb la, padon, 5 oktòb la pou yo ka al ansanm avèk Ayisyen yo. Ebyen Sendomeng vin yon jan konnya, Dominiken yo pa respekte Ayisyen menm ditou, 3 fwa pi mal konnya. La, kote ke n ap gade la, se yon polisye ki di m y ap fè imigrasyon pasifik pou 3 jou sa yo. Jodi dimanch ki se 5 oktòb la, demen lendi ki se 6 oktòb, epi madi 6 oktòb la, yon imigrasyon pasifik. E pa pou di l ap kanpe non, men se yon imigrasyon ki terib, ki danjere. Kote ou mete pye w, w ap kwaze avèk nèg yo kantmenm. Lapolis kòm imigrasyon. Gen la dèyè w, depi w fè yon bouje, y ap pran w kantmenm. Sèl si ou pa soti deyò. Soti deyò pou nèg yo pa rankontre ansanm avèk ou. Zanmi m, pa lage pye w tout kote. On moun ki gen fanmi nan Repiblik Dominikèn ki konte sou li, kounye a pa twò konte sou li, paske bagay yo vin on jan dejenere. Si w gen yon ti monnen, se sere pou w ap sere l, pou lè nèg yo ta pran w, oubyen ou ka bay yon ti monnen pou yo lage w, oubyen ou pa bay menm. Bagay yo ye zanmi m, frè e sè m yo k ap gade videyo a, pataje chanèl la, abòne, pataje videyo a tout kote. Pataje videyo a tout kote, abòne, bay like, pataje l, konnen, ede m grandi chanèl la avèk jan de enfòmasyon sa yo m ap lage pou nou nan Repiblik Dominikèn, pou nou konnen enfòmasyon k ap pase chak jou, se konsa bagay yo ye. Chak jou bagay yo vin pi dejenere. Mèsi ak tout moun. M pa fè videyo a long pou nou ka gade l e pataje l avèk lòt moun. Mèsi. Bye bye, a la pwochèn pou yon lòt videyo.